Guy pran pi bèl pitit mwen an, Guy manje pitit mwen an, Guy pran pi bèl pitit mwen an, Guy gaspiye nan konesans mwen an, pitit mwen al lekòl san liv, li kopye leson li, li pase l ap fè mwayèn 8, 8, oh mezanmi nou genlè pa gen fanmi tou mezanmi, nou genlè pa gen pitit tou mezanmi, oh, oh mezanmi, oh, oh, oh. Kote piti a te mouri a e la misye tiye l. La l te touye l la? La, la. An, atè a la misye tiye l? Wi, ki pa menm sou teritwa l. Kote misye tiye piti a la. Waw. Marvens, e di nou, e kòman sa te pase, nou konnen e dimanch 19 jen 2022 a, e prezime asasen Domon arive tiye pitit ou, nou aprann ke se paske li te ap keyi yon mango nan lakou lakay li, di nou kòman sa ye. Salut monsieur, mwen se Macline Cadet. Premye enfòmasyon nou bay la, wi se mwen pat mete li tap tire mango. Sa vle di pitit la leve, se abitid grenn mango, gen grenn mango patikilyè, si nou voye je nou la nap wè grenn mango nan pye. Sa vle di mwen menm, lèm leve map penyen tèt manmanm pou lal legliz. Men abitid mesye a abitye tire. Li leve maten lide di tire l tire. Li leve a midi lide di tire l tire. Li leve aswè lide di tire l tire. Men nan moman nou tande katouch la sa pa ezite paske nou konnen son moun ki abitye tire. Nan moman mwen te gen 2 pi piti ki vin dèyè l aprè, mwen voye al achte yon poud kafe mwen. Pandan m fin peye manman m, epi m di, an! M tande mesye a tire ban m al gade kote m wè timoun yo. Kounye a lè m leve m al dèyè pi gran, m al dèyè pi piti a. Kounye a lè m rive, mwen jwenn, mwen jwenn moun mwen te voye al achte poud kafe a. Epi m di konsa, m gen yon kouzen m ki rele Prosper Delouche. Se tout tan pitit la se lakay li l fè lajounen ansanm avèk yon kòlèg li ki sanse fanmi ni. Se avè l li fè lajounen. Kounye a m di tou rele, tou pase, tou pase ka Prosper a, mwen di Tiga vin bwè kafe. Lè m pase ka Prosper a, yo di m yo pa wè l. Mwen di anben al gade, li te gen 2 moun li konn ap fè estati avè l. M di al gade, yo di m yo pa wè l. Lè m voye ankò, yo di m yo pa wè l. Mwen di kèt. Li gen matant li, le dimanch li toujou al bonè, di kite matant lan kite manje pou li. Epi pandan m ap travèse konsa, li te gen yon ti mayo gri sou li, avèk yon ti chòt ble arèl. Pandan m ap travèse konsa, m wè pitit la lonje. Lè pitit la, lè m wè bagay la lonje, lè m wè pitit la lonje, m lonje. Mwen di, oh manman! Men Guy tire pitit la wi. Sèl sa mwen te vini m te rete san konesans. Paske se danse m tap danse kadav mwen pou mwen, pitit mwen mouri. Pitit mwen pat malad li pat anyen lè m vin gade m wè l lonje sa son bagay ki tèrib. Men gen de twa moun ki tap pase la yo di madam bagay sa se pa bagay pou kenbe ale nan komisarya. Lè m rive nan komisarya mwen sitèlman tap tranble m te a yon fòs ki te plizoumwen pat nan nòmal, paske m pat santi m nan nòmal. Lè m rive, lè y ap fè dosye pou mwen anba, yo mande m kisa pitit la t ap fè. Men mwen menm nan anviwònman, mwen di se grenn mango l t ap chache. Men epi poutan se yon vwazen m gen la, toutan ki konn ap ba l manje pou l bay yon kochon la pou li. Epi an desandan ni, mesye a rale zam ni, li bay pitit la yon katouch nan tèt. Men, se lè lapolis vin fè entèvyou, mwen wè se katouch la mesye a te tire a, se pitit la l te pran nan tèt. Men, èske mesye Domon te konn nan kont ansanm avè nou? Non, li pa t konn nan kont ansanm avèk mwen. Men ou di li konn tire deja nan zòn nan? Tout lasent jounen l konn ap tire, se pwofesyon l. Men kijan ou konprann sa k rive a menm? Kòman m konprann sa k rive a? Sa k rive a. Paske li pa t nan kont ansanm avè l, ou wè l rete ba l yon bal nan tèt, jodi a la pitit ou, l ap glase nan mòg. Sa se yon bagay ki ineksplikab pou mwen. Se yon bagay ki ineksplikab. E se yon bagay tou nou pa ka fin pale de sa. Pitit mwen fin konpoze vandredi. Lè m gade dimanch, m wè son kadav ki lonje. Pitit mwen pa t malad, m pa t vire l, m pa t tounen l. Pito Gi te kokobe l, m ta vire l, m ta tounen l, m mete l nan do. Mete l nan do, m mennen l lekòl. Se premye pitit ou, dezyèm? Non, se senkyèm pitit mwen, m gen 9 pitit. Ki laj li? Li gen 11 an. Li fèt 8 desanm 2010. Domon se vwazen nou? Wi, e la l rete. Li konn abitye komèt zak sa yo nan zòn nan deja? Tire timoun? Non, premye fwa. Premye fwa l fè sa? Wi. Men apre krim sa, kisa nou te fè antanke paran timoun nan, popilasyon an? Mwen di w cheri, m t al nan komisarya. Non, non, paske yo di misye ale libreman, pa gen anyen ki rive l. Kounya jodi an la, èske pa gen nouvèl de misye Domon? Non. Alò, se kisa n ap mande nou menm? M ap mande jistis. E de domaj. Pou yo dedomaje m nòmalman e pou m jwenn yon sous tou pou m viv avèk lòt timoun yo. Gen de moun ki fanmi li oubyen pwòch li ki pale avè w depi bay sa? M pa janm jwenn yon moun ki vin la ditou depi dimanch. M kwè se sa moun mwen ka di ki fanmi m se pati nou menm la, se nou menm ki ap mache fè ti pale avèk mwen, nou pran nouvèl. Paske m pa gen, m pa rekonèt yon moun ki te ka vini ki ta di m wi m se paran entèl ki fè tèl krim, mwen vini pou m pataje ide avè w, m pa jwenn bagay sa. Men la, pa rapò yon sitiyasyon konsa, nou konnen se pitit ou, ou te renmen pitit ou, kòman antèman l ap fèt? A, m pa konnen. Sa m pa konnen. Anojou m pa ka di w mwen m se lesiv m fè m okipe pitit mwen, Gi touye m nòmalman depi avan kisa m ka fè? Lesiv ou di w fè? Wi, kisa m ka fè? Papa a son moun ki prèske malad. E papa a ap viv yon kote, mwen menm m pa menm kote avèk papa a. E mwen k avè yo k ap leve yo. M pa kache di w mwen menm m pa, tout pitit mwen pran m pa ret nèg pa ret avè m. Se anmik ban mwen yo ale, mwen k degaje m m okipe pitit mwen. Lè nèg la pase l vle lage yon pay monnen li ban mwen, mwen di mèsi bokou. Men Guy kase ponyèt mwen, Guy retire pitit konesans mwen an, Guy pran pi bèl pitit mwen an, Guy manje pitit mwen an, Guy pran pi bèl pitit mwen an, Guy gaspiye nan konesans mwen an, pitit mwen al lekòl san liv, li kopye leson li, li pase l ap fè mwayèn 8, 8, oh mezanmi nou genlè pa gen fanmi tou mezanmi, nou genlè pa gen pitit tou mezanmi, oh, oh mezanmi, oh, oh. Oh! Ou gen telefòn? Kote Job? Job vin bay nimewo telefòn nan. Èske Domo pat gen moun nan kay la ansanm avè l? Ah mesye sa sa yon bagay ki sa yon bagay ki difisil pou mwen pase jous kote mesye a rete a letaj men mesye a rete la e l pa touye pitit la sou tèl li pa pran nan yon mango li pa pran nan yon kokoye li pa pran nan anyen. Èske Domo pa gen fanmi, madanm, pitit nan zòn nan? Non. Li menm sèlman ki t ap viv nan kay lan? M pa janm wè mesye sa non mwen. Men èske lapolis pat vin mennen ankèt avèk nou pou yo te antre anndan pou yo ta gade kòman sa ye? Lapolis te vin la mwen menm e paran viktim mwen sa entèdi m al nan kay mesye a sa m pèdi. Sa m te gen pou l te manje a l te manje l deja. Sa l te gen pou l pran l te pran l. Nou aprann li se yon dyaspora mesye Domon ye. Wi yon dyaspora l ye. Se lesiv ou fè. Èske ou pa gen yon nimewo de kontak ou si yon bon samariten ta vle ede w fè antèman an? E kolabore avè w, se kòman li te kapab antre an kontak avè w? Yon nimewo telefòn. 38 89. Kote Job fè l resite? 38 89 36 51. Ou di se 38 89. 36 51. 36 51. Non konplè ou se kòman? Marqueline Cadet. Ou nan non an pi entèprete l Marqueline Cadet. Ou se manman? Marvens Romelus. Nou di w mèsi paske w te dakò reponn kesyon yo. Mèsi.